Nan pwen k ap domine aktyalite a, divès sous bò kote otorite meriken yo pèsiste pou fè konnen Larisi mande Lachin èd militè ak ekonomik. Men otorite chinwa yo demanti sa e Larisi demanti sa tou. Yon lòt bò, malgre katriyèm chita pale ki te gen ant otorite Ikrèn ak Ris yo, lame ris la kontinye ap bonbade Ikrèn. Genyen yon anplwaye nan youn nan pi gwo chèn televizyon nan peyi Larisi ki fon aksyon tèt chaje pandan yon emisyon live, rete gade videyo a w ap sezi wè bagay sa. Pa bò lakay pa nou an Ayiti, bagay yo grav. Grèv nan lopital jeneral lakòz menm ti bebe mouri alòske yon lòt bò lopital ak klinik yo fèmen pou 3 jou. Nan sa ki gen pou wè ak koze rarte gaz la k ap kleyonnen nan peyi Dayiti depi plizyè jou, Machann Zen Ayiti te fon pale ak kèk chofè moto ak machin e nou te fon vizite tèminal Tò, donk ou pral sezi wè kisa k te pase e detay yo ap vini talè konsa. Genyen ansyen chèf gang Zo ki pa sispann pale epi avili kèk moun selon sa li di ki konn achte zam pou baz 400 Mawozo. Li bay yon lis non ke nou pral envite w tande talè konsa, donk rete gade tout videyo a. Se kèk pami gran pwen k ap domine aktyalite a nou pral devlope pou ou talè konsa, n ap tounen byen rapid. Nou se Machann Zen Ayiti, kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote l ba ou jan l ye a. Bonjou bonswa tout moun depandamman de lè ou pral gade videyo sa, pa bliye ke ou sou manman penmba ki se Machann Zen Ayiti. Pa bliye abone yon fason pou kapab donk grandi fanmi sa e pataje chak grenn videyo nou lage nan tout gwoup Facebook, tout gwoup WhatsApp ou ye yo. Se vreman enpòtan. Brik chaje pa kanpe, n ap rantre nan detay yo e n ap kòmanse sur le plan international nan sa ki gen pou wè ak gè Ikrèn lan. Enben, yè nou te ba w enfòmasyon ki sòti nan bon jan sous bò kote otorite meriken yo ki ta fè konnen Larisi nan pwoblèm. Yo mande Lachin konkou pou ekipman militè ak èd ekonomik. Donk se sa ke enfòmasyon an ye, se sa k sòti nan bò kote meriken yo. Enben, nan lòt bò a, bò kote otorite chinwa yo ak ris yo, yo demanti enfo sila. N ap soulinye pou ou, divès medya meriken ki site sous wo grade nan gouvènman meriken an toujou pèsiste pou di sa yo di a se sa. Men Lachin di se fos enfòmasyon ke Washington ap fè. Gen Zhao Lijian ki se pòtpawòl ministè chinwa dè zafè etranjè la ki demanti tout pawòl k ap pale kòmkwa ke Moskou te mande Peken èd pandan yon pwen de près jou ki te 14 mas la. Kidonk jodi a, selon sa ki rive jwenn nou kòm enfòmasyon, donk toujou selon donk sa ke m ap gade la, yo fè konnen ke tout sa w tande k ap pale nan medya ameriken yo kòmkwa donk Larisi ta mande Lachin èd militè ak ekonomik, yo di ke se pa vre, se manti donk otorite meriken yo ap fè. Donk, minis zafè etranjè chinwa a ki di konsa, Ameriken toujou la pou y ap mete lwil sou dife. Se sa yo fè sèlman. Li di yo menm Lachin, yo pa nan sa. Okontrè, y ap favorize pito, donk, kesyon règleman diplomatik e non, donk, yon sòt de eskalad. Donk, e Lachin ki toujou mete l nan pozisyon kòmsi se yo vrèman koyerant e klè pa rapò avèk pozisyon yo gen sou kesyon sitiyasyon Ikrèn nan, yo fè konnen ke nan sans yo prale a, nan liy yo prale a, y ap toujou rete nan yon liy konstriktif nan pwosesis etablisman pou kapab retounen lapè nan kad negosyasyon ki kab fèt ant Larisi avèk Ikrèn. Donk yo menm yo di ke yo pa nan kesyon voye lwil sou dife, menm jan Ameriken ap fè l la. Poutan, e apa de deklarasyon minis zafè etranjè chinwa a ki demanti sa, yè nou te ba w enfòmasyon sa tou, genyen Liu Pengyu, misye ki se anbasadè donk Lachin Ozetazini ki demanti enfòmasyon sa tou, li di li pa janm tande pale koze konsa kòmkwa otorite Larisi yo ta mande Lachin èd non sèlman militè e ekonomik tou. Donk li di li pa tande bagay konsa. Donk ni otorite Larisi yo, yo demanti enfòmasyon sa kòmkwa yo ta mande Lachin èd. Donk kisa bagay la ye? Otomatikman yon tèl enfòmasyon konsa tonbe nan mond lan, ou tande Larisi ap mande Lachin èd non sèlman militè e ekonomik, e pa bliye gè la a anviwon plis pase 2 semèn depi l te deklanche. Donk imajine w nan ti tan kout sa a, nan yon tan rekò, e aprè sanksyon ke loksidan mete sou do Larisi, pou Larisi te gentan tonbe ajenou konsa, l ap mande konkou Lachin, sa a se t ap yon viktwa pou loksidan. Èske sa se vre, èske l pa vre? Otorite chinwa yo demanti sa, otorite ris yo demanti sa. Donk poukisa Ameriken ta fè yon gwo sèmanti konsa? Donk ou menm k ap gade, k ap tande la, ou kapab di kisa w panse pa rapò avèk deklarasyon sa, donk enfòmasyon sa ke otorite meriken yo bay. E pandan se tan, Kyèv kontinye ap sibi anpil bonbademan, Larisi kontinye ap bonbade Ikrèn, jodi a fè egzakteman 19 jou depi envazyon ris la e malgre te genyen yon katriyèm chita pale ant 2 kan yo, Ikrèn ak Larisi, men sa pa vreman pèmèt yon sese l fe. Donk, Larisi kontinye ap bonbade etsetera. Pa gon antant ki jwenn pou jodi a e chita pale a te kanpe, yo gen pou yo rekontinye yon lòt chita pale ankò. Donk, bagay yo se chita pale sou chita pale e poko janm gon solisyon ki jwenn ant 2 pati yo. E jounen an te vreman nwa pou Ikrèn jodi a paske plizyè zòn touche, divès kote bonbade, genyen omwen 2 moun ki mouri jodi a e nenpòt 12 blese nan yon bonbademan yon imèb nan Ikrèn, nan selon yon medya ikrenyen ki rele The Kiev Independent. Donk, pita ankò, ta pral gen lòt enfòmasyon ki tonbe konsènan donk yon fanm ansent ki te touche nan yon bonbademan ki te fèt sou lopital matènite Mariupol la ki mouri pandan yo t ap mennen l lopital. Donk s on pakèt bagay tèt chaje k ap pase nan peyi Ikrèn kwè li la, anpil moun ap mouri e gen 2 frap ki fèt. Otorite ris yo fè konnen se lame Ikrèn nan k ap fè pwopagann. Gen de lòt gwo frap ki fèt, yo di ke se Ris yo ki fè l. Antouka, bagay yo konplike. E, pa egzanp, nan videyo sa a w ap gade la, se kote nou konnen aprè tout tan sa, 19 jou fas kare, 19 jou konba ap fèt, e gen kote kouran koupe, gen kote dlo koupe, donk anpil zòn kòmanse gen grangou nan peyi Ikrèn. Enben, nan sans sa a, genyen lame ris sa ki te ateri nan yon zòn, y al bay Ikrenyen yo èd, ba yo manje, esetera. E nou kapab wè nan imaj la kòman donk yo t ap distribiye èd sila yo bay Ikrenyen yo, yon imaj ki pa vreman fè anpil pale de li. Genyen Zelensky ki se prezidan Ikrèn lan, li pwomèt pou l rekonstwi Ikrèn. Pa ti deklarasyon piti non. Donk Zelensky nan yon videyo ke l pibliye sou kont Twitter l, misye pwomèt avèk konsitwayen li yo ke y ap kenbe, y ap kanpe tèt rèd douvan Larisi pou yo lite, e l di ke y ap, l ap rekonstwi Ikrèn. Donk, èske l ap kenbe pwomès li? Bon, nou pa janm konnen kisa k pral pase pandan ke Loksidan kontinye ap founi gwo zam bay Ikrèn, byenke Ikrèn fèm sou demand li a pou yo ta fèmen espas ayeryèn yo a pou Larisi sispann bonbade yo, men yo kontinye ap ba yo kèk kout men nan kesyon ameman, etsetera. Men sa ke Ikrèn ap chache a, yo poko vreman jwenn yo. Men Larisi kontinye ap menase menm peyi loksidan ki kontribye nan bay zam, ekipman avèk Ikrèn pou kanpe goumen. N ap raple w te gen yon baz militè tou prè fwontyè Polòy, sa vle di Polòy ki se yon peyi manm l'OTAN. Depi n pale w de OTAN se alye yo ye, manyen youn manyen tout. Enben, si nan premye enfòmasyon yo te pale de yon baz militè ki konn genyen de enstriktè etranje ki konn ap antrene fòs ame ikrenyen an, enben otorite ris yo, ministè defans peyi Larisi an, yo fè konnen baz sa a yo bonbade a, yo tiye plis pase yon 100, 180 konbyen e kèk mèsenè etranje. Se sa ke yo di yo tiye. Kisa? Te genyen dè etranje ki vin konbat, ki sòti nan divès kwen rakwen nan Ewop k al ede Ikrèn goumen. Se nan baz sa a yo te ye. Enben, dè ke enfòmasyon rive jwenn otorite ris yo, yo konnen se la yo desann, enben yo bonbade baz sa ki koz divès etranje mouri, sa ke otorite ris yo trete de mèsenè. Donk, bagay yo ki vreman konplike nan peyi Ikrèn. Lòt enfòmasyon ankò ki vreman kapab atire atansyon ou menm paske sa ap fè la une nan lemond. Genyen yon anplwaye k ap travay nan youn nan chèn televizyon ki vreman m ta ka di ki plis tande, yo plis gade nan lemond, nan Larisi, pa lemond, egzakteman nan peyi Larisi. Chèn televizyon sa a se yon medya ki genyen plis pase 10 milyon Ris ki gade l. Enben pandan yon emisyon televize ap fèt, l ap difize an dirèk, Genyen yon anplwaye nan k ap travay nan televizyon an menm, dayè se li ki responsab pwodiksyon anndan chèn televizyon sila, kisa l fè? Li ekri yon pankat, li parèt dèyè animatris lan, jan w ap gade nan ti ekran nou la, enben avèk pankat sila li make No war, sa vle di se yon fason pou l kritike gè sa ke Larisi ap mennen kont Ikrèn nan. Ou imajine w yon peyi tankou Larisi, moun pa vreman, se pa yon peyi demokrasi, menm jan avèk yon peyi moun gen lalwa bouch ou ka di nenpòt bagay, tout bagay kontwole, tout sa k ap di nan medya nan peyi Larisi kontwole, epi wè yon anplwaye nan medya sila ki pa okipe nenpòt pòt ki nan pòs pwodiksyon, li deside fè yon mesaj konsa pase. Donk, anpil moun estime ke dam sa a li vreman brav e non sèlman li mete pankat li pou l di e pou non a la gè e li fè konnen pou pèp ris lan pa kwè nan pwopagann sa otorite ris yo ap bay lan. Li di ke otorite yo ap bay manti. Nouvèl k ap bay, sa k ap di nan chèn televizyon yo, pa bliye ke otorite ris yo pale de yon operasyon espesyal, operasyon militè espesyal. Dayè si yon jounalis ta oze pou di ke sa k ap fèt Ikrèn nan se gè li ye, ou riske pran prizon, pran anpil tan prizon, y ap arete w. Ou sipoze di s on operasyon militè espesyal k ap mennen nan peyi Ikrèn. Enben, nou wè dam sa a, li brandi pankat li nan emisyon sila a ki rele Vremya, ki siyifi le temps, ki difize pa plizyè lòt gwo chèn nan peyi a, enben, dam sa a fè mesaj lan pase pou l di kanpe gè a. Epi l di pèp la k ap gade l lan la, popilasyon k ap gade emisyon sa a, sa y ap di nou an se yon bann manti, se pwopagann k ap fèt, e y ap bann manti, li di moun yo pran lari pou n kanpe, pou n di non. Li di tout sa k ap fèt yo se Poutine ki responsab yo, se pa pèp ris lan ki ta sipoze ap peye po kase a, ke Poutine peye po kase a, e li ensiste pou popilasyon ris lan pran lari, li di avèk yo tout moun sa yo k ap pran lari a, yo p ap ka arete yo. A note ke gen anpil manifestasyon k ap fèt nan peyi Larisi, e plizyè milye manifestan arete. Depi w ap manifeste pou di non a la guerre, w ap pran prizon. Enben dam sa a, li brandi pankat li pou l di moun yo, dè ke nou plizyè milyon nan lari, yo p ap ka arete nou. Ann pran lari, kisa n ap tann paske sa gen pou l pi grav. Donk se vreman yon rezime de sa k ap gran pwen k ap domine aktyalite a nan peyi Ikrèn e sitou toujou nan sa ki gen pou wè avèk Ikrèn. Byen rapid, n ap travèse pa bò lakay pa nou an Ayiti, kote chèf gang Zo, ki se yon ansyen manm gwoup gang 400 Mawozo, towo sa a, m pa konn si se bè yo pase bò bouch li. Depi lè misye divòse avèk gang lan, depi lè misye kite gwoup gang lan, se pale l ap mache pale. Misye gon liv, li toujou pwomèt ke l ap ouvè. Liv sa a, kisa k ladan l, kisa l ap di? Lè misye pale de liv la, se kòmsi gon pakèt sekrè ke l ap met deyò. Li potko deside. Men, finalman, misye sanble kòmanse bay kèk grenn non. Donk, nan odyo sa a ke ou pral tande la, se kèk non misye site de moun ki konn achte zam pou baz 400 Mawozo, e l bay non yon moun ki konn al dèyè yo ladwàn. Ou imajine w, yo konn ap jwenn pil kagezon zam nan dwàn, esetera. Enben, misye avili yon moun ki konn al pran machin li, l al dè kagezon zam ke moun dyaspora malfektè nan peyi etranje achte voye bay baz 400 Mawozo. E kiyès souple k ap bay lòd pou achte zam? Se Yonyon. Kote Yonyon ye? Nan prizon depi plizyè ane, e se li ki mèt baz a, se li k ap bay, misye menm konn ap dikte kiyès pou yo kidnape. Donk, se yon towo ki nan prizon an e Yonyon te di klèman, otomatikman yo pa kite misye jwenn telefòn. Donk, li gen yon seri de piwèt li p ap ka fè. Donk, chèf gang Zo kòmanse pale anpil koze. Donk, ann al tande kisa l di konsènan moun ki konn achte zam e kiyès ki konn al dè zam pou 400 Mawozo. Ki moun, ban m non moun nan entènasyonal la ki lye avèk nou nan kesyon voye zam pou nou? Premye kesyon an. E premye kesyon an, ki lye ansanm avèk ki t ap founi nou zam anpil, lapolis entènasyonal ki ta arete l ki se Tisè. E Tisè. E Tisè sèlman? Tisè e Tisè, Tisè, bon m pa vle fè fot, m pa vle fè fot. Non, non, men. Gen yon sèt, waw. Ou, men se si. Tisè, Tisè, waw, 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 waw. M ap ba ou wi, apre Tisè. Mwen pran san w, pran san w. Ban m non tout nèt ki lòt bò k ap ba nou zam yo. Lòt bò. Ou gen Tisè avan, ankò? Mwen gen Tisè avan. Ou gentan bliye yo? Apre sa, non, monchè, pa gen bliye. Sa vle di ou konnen. Ok. An avan devan. Mwen gen Tisè. Avèk on sèten de, on sèten de Waldè, li nan men lapolis deja. Waldè, ok, Waldè. Ok, sa pa enterese mwen. Ok. On twazyèm, on twazyèm. Ba ou on twazyèm, twazyèm lan, on sèten de Jocelyn konsa. Non, non, pa di m on sèten, paske mwen m pa pral nan lonmen non moun pou granmesi, w ap di m on sèten. Dayè nèg yo konn li avè w mèt la, ou se premye chèf. Jocelyn, Jocelyn, Jocelyn. Nou gen Tisè, nou gen Waldè, nou gen Jocelyn. Trè enpòtan. Mèsi anpil. Yeah. E sa se moun ki lye avèk nou, ki konn voye zam ban nou. 400 Mawozo ki konn voye zam ban nou. Sa se moun yo yon pase lòd pou voye zam. Men Tisè a menm sa se madan Yonyon li te madan Lamò, sa se madan Yonyon. Madan Yonyon, pa gen pwoblèm. Men lòt, yeah, men lòt 2 nèg sa yo se lòd Yonyon te pase yo pou yo voye zam lan. Menm yo pa ka pa voye. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Sa se ti detay toujou, m ap gade sa aprè an jeneral. E zam sa yo, kot yo pase? Nan bato, nan avyon yo vini, nan kannòt, etsetera, etsetera. Di m non, rapid. Yo vin nan bato, Patrick al pran yo. Patrick Morancy al pran yo. Ok, yo vin nan bato. E zam sa yo sot nan bato, sot lòt bò. Epi, Patrick Morancy al pran yo. Patrick? Yeah, Patrick Morancy al pran yo. Patrick Douya al pran yo. Patrick Douya. Patrick Morancy. Yeah. Morancy. Patrick Morancy. Tande byen wi, Morancy. Bon, kounye a la w ap ouvri liv la ban mwen. E, men, se Patrick Morancy sèlman k al pran yo? Patrick Morancy k al pran yo. Patrick Morancy. E Patrick Morancy, kot misye rete? Misye rete Douya. Douya. Nan baz 400 Mawozo a dirèk. Douya nan zòn Bagòman. Sa misye ye, otorite? Misye pa otorite, misye tou senpleman ap travay avèk Yonyon. Ap travay Yonyon. Trè enpòtan. Yeah, sa fè konbyen kesyon ou poze m la? E, non, sa fè 2, sa fè 2. La, se la ou kòmanse byen pale la an jeneral la. M ap vin avè w la klè. Wi, kounye a la, lè misye soti nan bato a, Patrick al pran yo. Men ki moun ladwann nan ki resevwa zam sa yo ki fè jonksyon an avèk Morancy? Dwàn nan, dwàn nan, dwàn nan, m pa konnen kiyès ki direktè dwàn nan, k ap peze machin, ki p ap peze zam, e yon zam koute fè plis kòb pase yon machin Ayiti. Trè, trè enpòtan. Pito l peze zam pase l peze machin. Sa yon ti detay li ye, n ap vin sou sa toutalè. Men, tande, tande. Zam sa yo pase nan dwàn Pòtoprens oubyen Lafito? Yo pase nan dwàn Pòtoprens. Oh, dwàn Pòtoprens, trè enpòtan. Dwàn Pòtoprens, se enpòtan. Ok. E Moransi toujou ret douya. Ou konn kay misye? M konn kay misye, wi. Ki adrès misye? Misye ret nan Kafou Douya. Misye ret nan Kafou Douya. Lè w rive bò ti lekòl nasyonal la, premye kay ou jwenn, lè w ap met tèt kousta e kay misye. Premye kay ou jwenn sou lamen dwat. E, tande, ekri pou mwen wi, Kafou Douya. Enhen. E depi m rive Kafou Douya la, premye kay la se misye a wi. Premye kay ou jwenn misye ret nan ti chanm kay an mi, an galeri. Ok, e kay la se yon kay an dal? Non, l pa an dal. Ok, trè enpòtan, trè enpòtan. E misye gen machin, misye? Misye konn sou machin gri tisè a. On gri tisè. Sa ka arete a? Sa ka rete a. Trè enpòtan. Ok. On machin 4, on machin 4 pòt. Trè enpòtan. Trè enpòtan. Trè enpòtan. Ok, sa se Patrick Morancy. Ok. Men ki tisè voye zam yo, yo pase nan dwàn Pòtoprens lan. Morancy al pran yo. Sa se bagay nèf m ap ba w la. Non, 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 bagay nèf m ap ba w la. Non, non, poze tèt frèt. Se mwen k ap pale, poze tèt frèt. Wa wè, wa kouri. Mwen k ap pale. Wè, mwen m ap ba w tout tan an la an jeneral. Ou konprann? M ap ba w tout tan an. Kounye a la, moun ki fè jonksyon nan dwàn nan, lè zam yo rive a, avèk Morancy ou pa konnen. Ou pa konnen moun sa. Ok, kanpe la. Pa gen pwoblèm. Sa yon yon t konnen. Yon yon t konnen. Morancy pot zam yo ale dirèkteman nan baz 400 Mawozo? Li konn pote yo kay yon yon an, mwen menm li konn pote yo ban mwen tou. Li konn pote yo ba ou. Lè ke m te nan baz la. Lè, lè ke m te nan baz la. Trè enpòtan, trè enpòtan, trè enpòtan. Pa gen pwoblèm. Se enpòtan. Ok, men kounye a la a, e, se Morancy sèlman. Paske m pa kwè Morancy sèlman ka al pran tout zam sa yo pou kont li. Fò gon moun avè l nan machin nan. Non, e, gen yon sèten de, e pa sèten non, Peter 109, misye, gen yon patè, gen yon patnè ki rele Peter, men misye ret 109, misye konn vann baz la zam anpil. E vann, e vann ni bal tou. Morancy, Patrick Morancy, sa enpòtan wi. Epi genyen tou Peter. Kot Peter a rete li menm? 109. Peter kisa? M pa konn bon non misye. Ok, misye rete 109, trè enpòtan. Se enpòtan, 109. Depi m di Peter 109, tout pèp la ap gentan konn kiyès. Non, n ap vini, n ap vini. Kounye a la mwen anvi liv la pou mwen jeneral la. Men, tande, wi, men Peter konn vin vann nou zam, men Morancy al chèche zam ladwann nan pou nou. Sa vle di, Morancy pa ka pou kont li. Morancy ap toujou gon nèg ki fè kouvèti pou li. Ou konn nèg sa a? Nèg, nèg ki konn avè l la, lapolis boule l e Dival nan zòn marasa avan yè, boule l, griye l. Ahh, se yon polisye l te ye? Non, misye pa polisye. Ok, trè enpòtan, trè enpòtan. Ok, la a w ap byen pale la kounye a la. Kounye a, ofirammezi, m ap chanje nonm an kounye a. Paske la a, jiska mentnan la a, lè w fin ban m tout bagay sa yo la kounye a, m ap di w bon, ou pa yon kriminèl. Ou pa yon kriminèl. Ann avanse. Non, m pa vle, non, e pale n ap pale, m pa vle w fè m kras òf non, òf mwen e Letènèl ki ka fè m ni ou menm ou ka pale selon de ou menm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mwen, ou wè sa m di w la? Trè enpòtan. Mwen m se yon jounalis, peyi a tande mwen, peyi a renmen mwen, ou konprann? Men tout sa m di se amèn. Tout sa m di se amèn. E Staker, e m pa ka pran kounye a Staker la a, m ap pale avèk yon sitwayen, e ok, ki nan baz 400 Mawozo. Ok, la a kounye a, nou ki, nou sot nan entènasyonal la, e avèk ti sè, gen ti sè, e ki konn voye tou yo menm, e apre ti sè genyen, m te ka di w, e Wadner, Walder, Walder? Yeah. Walder ou Wadner? Walder, sa se moun ti sè te di yon moun sa yo ka ede m. Ok, pa gen pwoblèm. Epi yon pase yo lòd. Pa gen pwoblèm. Bon, e la, si nou vle ekri, an nou ekri, paske m renmen ekri, gen ti sè, gen Walder, epi genyen Jocelyn. Moun sa yo menm, se lòtbò yo ye. Sa se premye a. An Ayiti a, ou genyen Patrick. Ok, Patrick e Morancy. Patrick Morancy, misye pa polisye li menm, li lye a Yonyon. Epi gen yon sèten de tou, Peter tou ki ret nan Douya. Trè enpòtan. Non, non, Peter a ret 109. An, Peter ret 109. Bagay serye. 109. Avèk Le Petit ki konn vann nèg yo zam anba lavil. Founi, Le Petit, anba lavil. Le Petit a, m te mande DCPJ pou yo arete l deja. Le Petit, DCPJ se yon vye enstitisyon. Paske le petit sa a, mwen pale deja avèk yon enspektè jeneral, mwen pale avèk. Kounya w santi m ap byen pale? Non, w byen pale. M pale avèk le petit sa a, l vin nan men m deja. Mwen pale avèk enspeksyon jeneral. M mande dcpj arete le petit pou mwen deja. Lè yo fin arete le petit, rele m. Dcpj pa vle. Sa a, w ap pale bagay serye. Paske DCP, le petit vann nèg yo anpil zam. Le petit vann bal, li vann zam. Le petit, m kwè se li menm ki resevwa anpil zam ladwann nan dwann Pòtoprens. E se li menm ki fè distribisyon yo tou bay nèg. Trè enpòtan. Sa a, ou p ap bay manti, m gen non misye nan men m depi lontan. E m menm mande dcpj pou yo ta arete misye. Trè enpòtan. Pa ale vit avè m jounalis. Ok. Pa ale vit avè m, mwen gen yon grenn vèsè m vle pase la. Non, non, Apre pou nou kòmanse. Non, non, mwen tann, mwen tann, mwen tann. Pase m ap di w, wè mwen, men kòm m fin bay, se lè. Jounalis pa ale, pa ale fò avè m. M pa pral vit, m pa pral vit, m pa pral vit. Ou ap pase yon grenn vèsè? Wi. Pase yon grenn vèsè, an kèlke segond, pase yon grenn vèsè. E mesaj pou tout bandi, Eklezyas premye vèsè 3. Sa sa t ap rapòte yon nonm pou fè tout tan w ap travay epi pou w pa janm pran yon ti plèzi? Ann ale, avanse. Ann avanse. Ok, la a te m fè yon ti rapèl pou ou, ti sè Wadler Jocelyn aletranje, Patrick Morancy e Peter nan Son 9, se yo menm ki fè jonksyon aladwann. Genyen Petit tou, kou pa fè manti. Avèk Le Petit. Wilner? Le Petit. Wi, Le Petit. Le Petit nan dwàn Pòtoprens. Sa se bay, se bay, se bay verite. Trè enpòtan. Kounye a. Gon w ankò? Non, sa vle di m ap raple moun yo se Zoti David revolisyonè k ap pale. Trè enpòtan, pa gen pwoblèm. Men kounye a, ann fon ret nan Moransi a. Lè zam yo ap soti Pòtoprens, nan dwàn Pòtoprens pou y al 400 Mawozo, Moransi e Pitè p ap kapab fè l pou kont li. Ou konn poukisa? Lè machin sa yo plen zam, dwe genyen moun k ap fè kouvèti yo. Gon chofè ki pote zam yo, dwe gon machin ki dwe fè kouvèti yo. Machin pou fè kouvèti zam sa an jeneral, li dwe rive nan baz la. Se kiyès li ye? Kiyès li ye menm? Paske la a, Moransi pa kapab pou kont li. Bon m di w byen, ok, bon m di w byen, machin nan nèg yo konn frete kamyonèt la, men kamyonèt la pa janm rann kont li konn se pèpè l pote, li konn se diri l pote, l konn se pra l pote. Ok, ok. Epi se lè kamyonèt la rive lakay, se mwen menm avèk moun k ap deboure a, avèk Lanmò 100 jou gaspiyay ki konnen se zam li ye. Kanpe la. Lè kamyonèt la rive, konbyen moun ki konn anndan l? Konn gen Patrick avèk lòt sòlda Patrick la. Sa yo boule tou dènyeman la. Trè enpòtan. Patrick Morancy. Ok. Patrick Morancy se vrè non l. Vrè non l, Patrick Morancy. Mèsi frè m. Mèsi frè m. Kounye a, nou pral lòt bagay kounye a. Kounye a se. Misye gon ti vwa, make l mwen. Misye gon ti vwa anwe. Misye gon ti vwa l pale nan nen nan nen. Trè enpòtan. La wap byen pale, wap byen pale. Ou vle ede peyi a, wap ede peyi a, wap ede peyi a. Bagay serye monchè, bagay serye, bagay serye. E lòt istwa vèsè, ou mèt tann toujou, tann toujou. Jounalis bon rap, jounalis bon raple pèp la tou e pa minòt ki nan menm e pa dife k nan dèyè m se peyi map fè. Non, bagay serye, bagay serye, wap pale byen la, wap pale byen la jeneral. Lapolis tande wi, peti ap degèn deja. Kounye a, mwen soti nan entènasyonal la, ki voye zam yo, kounye a, ann al nan kesyon polisye. Mwen konnen gen de gen plizyè polisye k ap travay avèk nou, ke w konnen non yo, e ou konnen m konnen tou. Sof ke m ap mande w ou menm pou jistifye yo ban mwen. Dayè, ou itil la repiblik. Sa k fè m mwen m pa pou yo arete w. Mwen pou ke ou menm ou kontribye a sekirite peyi a. E m konnen w kapab. E se pou sa an jeneral w ap wè m, jodi a m pale avèk otorite, m di otorite a, e Zo s on nèg pou yo ta bay an jeneral on pwoteksyon. On pwoteksyon paske s on nèg ki ka itil la repiblik nan ede peyi a. Si on nèg te bandi, ou wè l ki te bandi, s on nèg ou wè an jeneral, misye ka ede peyi a. Misye ka ede peyi a. Zo Ti David revolisyonè pa pran lenpòt polis fè kouvèti. Zo Ti David revolisyonè pa pran lenpòt polis fè kouvèti pou li paske gen plizyè t konn vin netwaye zam lan baz la. Ok, la kounye a Zo, sa m bezwen kounye a, gen de polisye m konnen li avè nou, banm non polisye yo. Ha! E pandan se tan m ap pale avè w la la, mwen menm si m pa, mwen menm si m ta pran desizyon, ou poze m yon kesyon, pou m pa reponn ou e pou zanj ki te frape Ewod la ka leve sou mwen la byen rapid. Klè, ann pale. Polisye sa yo, wè lè yo vini, wè lè yo vin nan baz la, moun pa ka site non yo. So y ap fè travay y ap fè a, gen lè, bon, m gen presyon, Ou pa konn non yo? Kilè sèl yo Ou pa konn non yo? Non, nèg yo gen dwa vini frè m nan epi byen rilaks. Zo, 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 se granmoun. Zo, zo, pa fè m sa. Pa fè m sa. Non. M pa vle, non, non, m pa vle, m pa vle pou met pawòl nan bouch mwen ni tou pa fòse m pale. E pa kòd ki nan men m. E pa minòt ki nan men m. E pa gen yon bagay ou mande m la pou m konnen l pou m pa di w wi m konnen l. Si m pa konnen l m ap annik di w m pa konnen l. Zo, zo, w ap pale avèk yon ekspè. W ap pale a yon ekspè. W ap pale a yon jounalis. Sa vle di ki konn di la bandi trè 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 byen. Zo, ou menm kòm premye chèf, yon yon sou tèt ou, pa gen ankenn rezon pou ap di la de polisye pou pa konnen youn, de non, de non twa. Sa pa egziste. Sa pa egziste. Non, sa pa egziste. Gen lòt sòlda ka pa konnen, men ou menm ki gen jonksyon a Zo dirèkteman, menm si w pa konn tout non polisye yo, men w ap konn de twa non kanmenm. Sa, Zo, sa klè. Sa m pa vle, pa egzanp, paske mwen m pa li literati a. Ou konprann? Paske si w ap, si w ap bay yon kout men a la repiblik, bay yon kout men nèt. M pa bezwen demi an. Ou konprann? M pa bezwen demi an. Ou konprann? Ou konn kèk grenn nèg, monchè, Zo. Menm si se yon de grenn ou konnen, monchè. De grenn nan ap ede m idantifye lòt vòlò yo. Men si w di m ou pa konn anyen menm, a monchè Zo monchè. Nou kòmanse byen. Ok ret la. Wi. Bon m pale avè w. An nou fin byen monchè. Bon m di w monchè. Ou la? Wi m la. E ou wè baz la? Yo mete yon lòd pa fè nan baz la. Sa vle di mwen menm mwen m pral ba w yon swit. Èske w sonje lè yo te pran fransè yo? M sonje. M sonje. E yon gen yon enspektè nan penitansye nasyonal Dayiti, li menm li te achte machin ba li. Enspektè sa a, li te an fonksyon, men non misye mwen pa konnen non misye. Ok. E, ann kite sa, ann kite sa. Kite m pale avè w, pa fè sa. Zo, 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 zo. E jounalis ou ye, pa fè sa. Lè m ap pale, kite m pale. Zo, non, se zo, se mwen k ap mennen entèvyou a, zo. Se mwen k ap pale avè w. E nan mikwo m ou vini, se mwen k wa a la, ou konprann? N ap pale se vre, se mwen k wa a, e pa ou k wa a, se mwen k wa a, se mwen k wa a, se mwen k ap mennen entèvyou a. E se mwen m gen dwa kanpe w lè m vle, m gen dwa poze w kesyon m vle. Ou konprann? Se trè enpòtan. So, ann fè w kanpe kesyon sa a la, kesyon polisye a. Men la, an reflechi toujou a konsyans ou pou wè si w di m verite. Ou konprann? Pou wè si w di m verite. Zo, ki nèg nan pouvwa politik la ki deal avèk nou? E 5, m pa konn si misye nan pouvwa politik la non, men gon sèten de 5 A. Misye se nèg, misye se nèg, fò pa izen 5 A, misye gen machin li gen plak dominiken ladan. Kòman misye rele? 5 A. 5 A, sa se yon grenn nèg. Dezyèm moun. Fon Parizyen. Fon Parizyen. Fon Parizyen. Dezyèm moun. Ok, 5 A. Misye se nèg k ap ranfòse bal. Achte bal. 5 A, 5 A. Dezyèm moun nan. Yes, yes, 5 A. Dezyèm moun. Dezyèm moun nan, se yon enspektè nan Penitansye Nasyonal Dayiti, misye m pa konn non misye, sa m pap baw manti. Yon enspektè ki ki te an fonksyon, men misye son ansyen li. Ansyen, son ansyen, li pa enspektè ankò? Non, non ansyen, sa vle di misye nan polis la lontan, tankou lè misye ap pale avèw, ou wè son ansyen. E nan ki komisarya li ye? Nan ki prizon? Misye Nan penitansye nasyonal Dayiti, anba lavil. Ou pa konn non misye? M pa konn non misye. Lè nèg yo ap pale avè w tou, yo pa ba w non yo tou. Ki otè misye, otè li? Non, sa se lè yo te pran yo yon an, epòk lè fransè yo, lè yo te al pran yo, pou yo te al mete l yon kote. Pa gen pwoblèm. La a m nan pouvwa, la a m nan pouvwa politik. Ou ban m 5 A, ou ban m yon enspektè. Twazyèm moun nan. Non m pa e twazyèm moun nan. Twazyèm moun nan wi talè. Ki nan pouvwa politik la. Ki kòm politisyen k ap deal avèk nou. Waw talè waw. Non m pa ta vle w al vit avè m non. Ou sonnen ou genlè ou wè ou pale vit. Gen yon nèg meyè la ou fè m pèdi non misye wi. Enben wi an avan an avan mwen ou konn an avan m ap tann ou m ap tann yon segonn m ap tann yon segonn. Pwadèl. Kòman misye rele? Se Pwadèl meyè. Pradèl. Pradèl. Yeah, misye gon machin, misye gon gwo machin gri tou. Pradèl. Kot misye rete? Misye rete Meyè. Meyè. Pradèl misye. Misye gon machin gri? Misye gon gwo machin gri. Ou pa konn siyati misye? Non, ou kwè misye e pa, misye tap di l se kouzen Lamò 100 jou konsa. Men misye gon, ou kwè misye pa Joseph misye? Pradel Joseph. Byen si, byen si, ya Pradel Joseph konsa, byen si sa ye. Pradel Joseph. A misye se kouzen lanmò li ye, on lepè, on pèsonaj. Ok, pa gen pwoblèm. Jounalis, m pa, jounalis, m pa konn si se konsa w fè emisyon, si se prese, m pa, mwen m pa vle de sa. Non, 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 tande. M vle w dispoze w pou nou pale, tande. Mwen dispoze avè w, Zo. Zo m dispoze avè w, hein. Non, m pale vit menm. Non, m pale vit menm. M pale vit menm. Sa de nati, m pale vit. Ou wè, ou wè, ou wè tenb vokal mwen, ou wè m pale vit. Se konsa m ne, ou konprann? M ne konsa, ou konprann? Ou a tolere mwen, ou a tolere mwen, sipòte mwen. Zo, ban m non. Zanmi m, wè mwen menm, e pa minòt ki nan men m, e peyi m ap fè, tande. Pèp la soufri twòp. M konprann, m konprann. Se trè enpòtan. Epi ankò, nou gen Maksoni. Maksoni. Kot Maksoni an ye li menm? Maksoni Latranblè, Maksoni Ponp. Ok, Maksoni. Maksoni. Maksoni Pon. Misye nèg Latranblè. Yè nèg sa se nèg kap vann, yè misye se nèg kap vann tè, epi bay kòb la, depoze l nan biznis an Ayiti. Paske w konn misye li menm li fè biznis gaz li menm, èske w konprann? Trè, trè enpòtan. Se konsa zam yo antre. Pandan l depoze l, pandan kòb la l pran an Ayiti epi li menm li bay li aletranje nan afè bay gaz, bay nan transpòtasyon. N ap vanse. N ap vanse. N ap vanse menm. N ap vanse. N ap vanse la a. W ap byen pale la monchè. Non gon sèten de pa ka mouri. Non gon sèten de pa ka mouri tou. Gen yon jij Kwadèboukèt lage l pou tè. Non, pa ka. Misye son, ou wè jij sa a, se yon gwo mechanste Non, pa ka, pa ka jij la fè pou mwen. Pa ka mouri sa a, son verite. Son verite paske. Epi nou gen Reginald. Wi, pa ka mouri sa a, son verite li ye paske e m sonje m te fè yon pale sou kesyon sa a avèk otorite. Pa ka mouri. Sa a. Nou gen Guy. Nou gen Guy, ansyen majistra Tomazo a. Guy. E. Ansyen majistra Tomazo a. E ansyen majistra Tomazo. Sa a, e Tomazo. Sa a, anpil nèg konn moun, konn moun sa yo, trè enpòtan. Non, nou gen Gédéon, sa ki gen otèl Taba. Gédéon tou? O, o! E mwen k ap ba ou, e pa minòt ki nan men m, e pa dife. Otèl Taba. M pa tòti non. Trè enpòtan. M pa tòti non. Non, sa a w ap byen pale. Sa a w ap byen pale. Ann avanse. Paske mwen menm se, si m bezwen, ou wè, ou wè ou menm, ou wè ou menm, m di w la repiblik dwe remèsye ou. Ha! Ok, ann avanse. Non gen pap, non gen papa Chal nan Onavil k ap vòlò tè, k ap tòtire pèp la. Papa Chal tou. Papa Chal nan Onavil. Yeah, misye gen yon otèl sou kont li, l ap pwoteje pou yon sitwayen aletranje. Men papa Chal la, misye e soufri l ap fè moun soufri nan Onavil. Nan Onavil. Trè enpòtan. Trè enpòtan. E trè byento m gen pou m vin avèk foto misye, m ap voye foto misye ba ou. M gen tout bagay sa yo nèt. Trè enpòtan. Maxony an m gen foto l pa ka mouri, m gen foto plizyè nèg nan mwen m ap di w la. Bravo, bravo. La, pa gen ankò? E peyi n ap fè. Pa gen ankò? Gen toujou monchè, ou pap janm ka fin site non nèg sa yo kounya non. Non mwen mwen m prè pou m ekri. Depi w genyen nan tèt ou la a, ban m non an. Paske mwen m la a, n ap fè yon peyi. Paske la a, ou menm m ba w garanti an jeneral la a, sa a ou merite pwoteksyon an. A wi, ou merite pou yo pwoteje w. Non mwen menm m ap fè peyi. Ansyen chèf gang baz 400 mawozo a vle fè peyi. Li fè moun mal, li fè moun mal twòp, li chwazi vin renonse tèt li e so vin rann jistis li avèk la repiblik. Paske m pral di w, dcpj pa ka lave dosye m. Polis nasyonal pa ka lave dosye m. Paske gen anpil ki nan move bagay. Ou wè sa m di w la? Mwen menm mwen se Letènèl sèl ki ka fon bagay pou mwen. Ou wè sa m di w la? Menm lè m te mouri aswè a la m pa gen pwoblèm. Se yon travay m ap fè pou Bondye epi mwen menm pou Bondye ban m rekonpans pa l la. M ap fè peyi m. Dayè m te konn vòlè, m te konn fè tout zak sal nan peyi a. Men lè ke m vin gade, men lè ke m vin gade nan 1 Korentyen 15, Li di konsa, renmen pwochen w kòm twa menm, poukisa m ap viv yon lòt pèp ap viv? Waw, sa fè m mal anpil. Trè enpòtan. La a, ann avanse non e Zo, paske la a w ap byen pale. Zo, ki moun ki nan Leta a menm? Swa ki se, ki te ansyen otorite, oubyen ki toujou otorite, e ki lye avèk nou nan kesyon zam, kesyon kidnaping, elatriye. E Ou konnen epòk lè m te tonbe nan 17 desanm ane pase, afè kidnapin nan mwen menm mwen m pa t konnen l, se lè m vini. Se lè m vini m ra, m ra, m ra, m ra, gade m wè, mwa jen konsa, wi, epi m jwenn Vitelòm antre avèk afè de kidnapin nan. Epi se la m pral wè Vitelòm li menm se pran moun anba moute anwo. Kontak sa yo, Vitelòm plis gen kiyès, Vitelòm plis gen moun ki lye avè l paske lè w wè l vin a moun yo, mwen m gen dwa nan kabann mwen paske mwen m depi 20 desanm m te bòs tèt mwen mwen menm, ay mwen mwen m te premye chèf. Ay depi w wè l voye sòlda l yo vin a moun yo, m annik just fè sòlda pa m yo al mete yo nan va. Ou konprann sa m di w la? Mwen menm avèk Vitelòm nou pa janm gon lye de pale pou l ta bon m kiyès gwo otorite. Sa se enpòtan. Sa se enpòtan. Sa se enpòtan. Sa enpòtan. Sa vle di, tout sa w di deja, m pa twò bezwen konnen li paske la a, ou te di l deja, bravo. Ou onèt la. Men tande, ou pa gon grenn moun menm nan politik la, nan pouvwa a, ou konnen menm ki te ban w yon kout fil ban nou? E ou konnen mwen menm, mwen menm, epòk lè m te twazyèm chèf la, m pa t pran anpil tan premye chèf. Se mwa, se 20 desanm m te moute premye chèf. A di gen plis bagay, se lanmò, ou konprann sa m di w la, lè ke m al nan ti kay lanmò a, m ba dcpj lanmò, e lè sa, n ap peze boul grenn misye, misye gen plis kontak pase m. Men Zo, yo di m gon gen otorite ki nan palè, gen otorite. Non monchè, si se pou otorite monchè, baz la gen bòs. Baz la gen bòs monchè, gen gwo otorite ladann granmoun. Tande, yo di m gon otorite menm nan palè k konn pale avè w. Mwen menm? Otorite nan palè, genlè ya lanmò moun nan di w. Ok. Nan sa ki gen pou wè avèk sante nan peyi Dayiti, grèv nan lopital jeneral depi plizyè, plizyè semèn, depi plizyè jou gen grèv nan lopital jeneral e sa deja lakòz omwen 2 timoun mouri, timoun ki fenk fèt mouri akoz oksijèn yo pa ka jwenn. Nan yon koze mesye nan peyi. Deja pa menm gen ase lopital, lopital ki genyen ki te gen gwo non lontan, lopital jeneral, lopital sa se kòmsi se non an k rete sèlman, aprè sa pa gen anyen ankò. Kwè li la, e pwoblèm oksijèn, e genyen grèv k ap fèt akoz 18 mwa ke donk e pèsonèl yo pa touche, e yo genyen 10,000 goud yo ta sipoze peye yo pa mwa, e yo pa peye yo, e apa de òganizasyon ONG ki deside bay travayè sante sila yo kout men atravè kat devi an, enben, aprè 2 mwa, donk kat sila li bloke, yo pa jwenn okenn eksplikasyon kisa k fè l bloke, e sa pral fè 18 mwa depi yo pa janm touche, etsetera, selon prezidant sendika, enben, lopital la ki bloke e yo mande yon salè de baz 60,000 goud, asirans sante, etsetera. Donk, sa ki koz e genyen timoun k ap mouri, malad k ap mouri nan lopital jeneral. A note ke yon lòt bò, akoz 2 doktè bandi te rantre kidnape anndan klinik yo pandan yo t ap travay, gen yon apèl ki te lanse pou tout lopital ak klinik fèmen depi jodi a jiska mèkredi. Antouka, bagay yo konplike pou wè pa menm gen lopital ann Ayiti e lopital klinik ap fèmen. Antouka, pou konteste, pou pwoteste kont kidnapin ki ap fèt sou medsen yo. Yon lòt bò, depi plizyè jou, gen yon gwo rate gaz nan kapital peyi a, Pòtoprens, fas ak reyalite sila, galon gazolin ak dyezèl monte 500 goud nan men machann k ap vann atè yo. Nan kad yon mikwo twotwa Machann Zen Ayiti reyalize ak kèk chofè machin ak motosiklèt sou sitiyasyon sila a, lendi 14 mas la, yo konfime yo pa ka jwenn likid sila achte nan ponp yo paske majorite nan yo fèmen. Sa ki pouse yo bije al peye galon an 500 goud kontrèman ak jan leta te fikse pri yo a swa 250 goud pou yon galon gazolin epi 350 goud pou yon galon dyezèl. Plenyen paske reyalite sila a pwal mete yo nan bouch louvri ak pasajè. Kondiktè sila yo mande leta pran tout dispozisyon pou regilarize pwoblèm sila. Yon lòt bò, kèk pasaje ki t ap reyaji sou dosye sila a fè konnen pri kous moto yo gentan monte tèt nèg malgre chofè yo konnen peyi a pa gen kòb. Pou evite yon eklatman popilè, abitan sila yo lanse yon apèl bay enstans konsène yo nan objektif pou kapab mande yo pa monte pri gaz la. Plis detay se nan videyo sila nou envite w gade. La, kote m ap pale avè w la la, matyè la bezwen yon galon dyezèl pou met nan machin mwen sou empty m ap woule la. Machin mwen sou empty. Sa vle di pi piti pou m pran yon galon atè a la kote m ap pale avè w la la, se 100 dola. Tande? Si pa gen 500 goud, ou p ap kapab achte l la. Dayè, ou wè l pa gen biyè travay, kote yon nonm pral biyè travay la? Ou achte galon gaz 100 dola, ou wè li, e konbyen kòb w ap pote moun yo? Hum? Ou se yon ti machin kounye a la ki pote 18 moun, ou moute tout moun sa, sitou konnen yo pa ka pase Matisan. Sa vle di se la kounye a la pou yo pase pou yo kontinye. Sa vle di se yon jounen ki mal pase. Pa gen twòp bagay pou nou non. Pri a avan sa konbyen l te ye? E gaz, e dyezèl la, li te 70 dola. Leta te monte l, dènye fikse yo te fikse l 70 dola ke l te ye. Men kounye a, a konbyen kòb li te pase la? Li poko nan ponp, tout ponp yo fèmen, Kafou pa gen ponp ki ouvri la. Atè m ap achte l 100 dola la. 100 dola, galon dyezèl la. Bon, kanmenm, jan bagay la ye la, mezè nou. Wi, menm pri a wi. E 10 dola plis la la, l te monte, monte a. Pou al anba mòn. Konprann, nou monte yon pakèt mòn a machin nou. Yon bagay tèt chaje, bon, anfen, oblije. N ap jere, n ap swiv yo la, n ap gade sa k ap fèt. Fason sa li menm, depann de Leta. Nou menm se sitwayen nou ye. Ou wè sa m di w lan la, Leta li menm ki pral fè tout sa l konnen pou nou jwenn sèvis. Lè pa t gen pwoblèm gaz, konprann, Leta te chwazi wè li. Bon, m te ka di yon desizyon gwo ponyèt. Yon sèl kou, wi, yo te moute gaz, yon galon dyezèl ou t ap peye l 70 dola. Jodi a la, bon, Ikrèn, Larisi, sa pa depann de nou, nou menm. Popilasyon an, tou senpleman, n ap tann yon amelyorasyon. Sitiyasyon yo, rate gaz la, li vrèman, vrèman, vrèman enposib pou nou menm chofè moto. Le poukwa? Paske lè gaz la moute nan nivo sa, kliyan, kliyantèl la pa reponn. Moun yo toujou kenbe menm pri a. E se ou menm ki achte gaz la nan pri pi wo a, se ou k viktim. Paske ou menm ki se chofè moto a, lè w achte gaz lan, li pa bon pou ou. Ou ap achte gaz la omwen 100 dola, omwen 100 dola. M di omwen, omwen 100 dola. Epi pandansetan, moun nan li menm li just toujou kenbe pri a 10 dola. Ki se, ki vin pa bon pou ou paske ou menm fò ou met gaz, paske tout bagay nan moto chè. Menm yon lwil pou mete nan moto, kounye a lwil la plis ke 140 dola. Sa vle di ke rate gaz lan, li se yon bagay ki pa bon pou chofè moto yo. N ap mande ke, kòman m te ka di sa, otorite an plas yo fè yon bagay paske rate gaz la, li afekte tout chofè moto. Se nou tout nèt k ap fè fas a kriz gaz la. Paske lè w ap konstate tout ponp nan Kafou nèt fèmen, pa gen moun ki konn pou ki rezon. Ok, ka gon ratman gazolin, men dizèl la m pa kwè gen ratman pou li. Ou konprann? Tout ponp fèmen, ou ka soti depi la a, pou sa rive Jakmèl ou pa jwenn yon ponp k ap bay menm yon sak gaz. Aktyèlman m ap pale avè w la la, m a demi tank la. Bon, ou konnen, si m fin chaje la, èske m ap ka ale, èske m ap ka tounen? Èske pandan wikenn nan la ou poko achte gaz la ditou? Bon, m achte gaz, men a pri nòmal la, menm pri nòmal li te ye an. M poko achte atè a, m pa ka di w ke yo monte l atè a. M pa konn pou gazolin nan, men pou dizèl lan, m pa achte, dayè m pa fè gaz atè mwen menm, e nan ponp mwen jwenn gaz. Si m a demi tank, m ka Jakmèl mwen tounen, men depi m pa jwenn gaz nan ponp, m p ap achte l atè, mwen prefere kanpe machin nan. Konbyen w fè trajè a? Hein? Konbyen trajè a ye? Trajè a ye 500 goud, Jakmèl la. Sa m te ka di dirijan yo, nòmalman lè premye monte yo t ap fè sou gaz la, yo double dizèl la pa rapò a pri l te ye a. Yo double dizèl la. Donk, m pa kwè ke yo ka manyen dizèl la la ankò. Bon, m pa konn pou se sou gazolin nan yo ka fè ogmantasyon an, m pa konnen. Men pou dizèl la, m pa kwè yo ka manyen ditou, ditou, ditou. Paske yo deja double pri a deja. Nou aksepte avè li, ou konprann? Donk, sa m konsèy m te ka ba yo, ke pa manyen dizèl la. Si se gazolin nan yo ka mete yon bagay sou li, m pa konnen. Bon zanmi m pap baw manti, ratman gaz la pa bon pou nou menm. Sitou jan gaz la vann nan moman la 500 goud. Imajine w, lè yon ti malerèz pran lari, li pa gen kòb nan men l, li rive li moute moto an, lè li moto la ap baw 50 goud, 50 goud la pa ka fè anyen pou ou. Wap achte yon galon gaz pou 500 goud, e wap peye yon jounen moto 500 goud. M pa bezwen di w kounya bagay la di pou nou. E ou sot nan lari an, ou bay pou fè yon 1000 goud, si w fè 300 dola, menm si w pa fè 300 dola, ou pa ka retounen avèk bezwen w. Bagay la vrèman di pou nou, m pap baw manti bòs mwen. Nou kòmanse bouke franchman. Bagay la pa bon pou nou menm, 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 menm. Pandan rate gaz la, konbyen w achte gaz la la? M achte galon gaz la 500 goud minimòm nan lari a. Nan ponp oubyen atè? Atè. Nou pa janm nan ponp menm. Pa gen bagay sa nan ponp menm Kafou. Sitou Kafou. Pa gen bagay sa nan ponp menm. Yon mesaj pou Leta fas a sitiyasyon sa. Oh! Mesaj lan, n ap mande pou moun nan pouvwa yo, pou yo fon jan pou nou, pou yo fè nou jwenn gaz lan plis fasilite. Paske depi genyen l n ap achte l. Men jan n ap achte l la li pa bon pou nou, pou yo fè nou jwenn li nan ponp. Se mesaj sa n ap voye ba yo. Mwen gen yon kòs, mwen gen yon gwo moto pou m sikile, m oblije nan ratman gaz la, pa rapò jan bagay yo ye, m oblije mete moto a kanpe. E pou gaz. Kounya vini kounya la, trafik mwen kounya vin oblije ogmante sou pri m kounya. Sa vle di ke yon moto te konn ap peye 50 goud, 25 goud pou l mete w la, jounen jodi a se 20 a 30 dola ke w ap ba li pou l mete w la pi devan la. Sa vle di ke nou menm antanke responsab e nou menm tou ki pi ba nou te ka di ki nan leta a antanke kazèk e nou sa vle di ke nou menm si nou viktim konsa alevwa pou popilasyon an e gen malere ki pa ka leve yon jou pou l menm mete men nan bouch li menm sa vle di ke li menm alevwa pou l ta jwenn kòb pou l peye yon kous machin pou l ta peye yon kous motosiklèt anben nou menm nou di ke gaz la ki te moute oparavan an li potko moute sou echèl entènasyonal leta te gentan moute pri gaz la. Sa vle di kounya, men kounya nou gen yon ratman kabiran kòmsi yo di nou lemond ap fè ratman de gaz, ke nou menm ki gaz la moute sou echèl entènasyonal la, kounya men leta te gentan moute gaz sa avan ke gaz la te gentan moute entènasyonal. Kounya nou menm kounya nou pa konnen kisa leta pral fè pa rapò a ratman gaz sa ki gentan gen la, si l pral moute l ankò, si l pap moute l. E nou menm antanke responsab nou di leta ke li menm fò l ka konprann pèp la nan sitiyasyon ke n ap viv jounen jodi a la pou l ede pèp la, nou pa konnen sa k pral fèt la, ki desizyon leta ap pran, kòm se yon rimè li ye toujou, leta poko pran desizyon an, nou menm nou tande e gaz la pral moute menm jan a tout moun. E nou pa kwè leta pral pran yon desizyon ke li pral moute gaz, paske se pa moman pwopis ki pral rann ke pou leta ta pran, ta moute gaz la, paske nan lè pou leta te. E lan lè leta pou leta pat moute l la li te moute l vin kounya li vin leta leta dan le bara kounya paske li gen pwoblèm kounya paske lè pou li te moute l la lè lè pou li pat moute l la li te moute l kounya men kounya la se vre li ta sipoze moute l paske li moute sou entènasyonal la men kounya si lal leta te gentan fè sa deja li pat tann lè a te rive kounya jounen jodi a men lè a kounya men lè pou l men lè a rive kounya la pou l ta moute l li te gentan moute l avan lè a kounya la. Men kounya la nou menm kounya antanke pèp nou pa konnen kisa ke leta pral fè pou nou paske nan moman pèp la de men balanse li pa gen anyen nan men li e li pa ka manje li pa ka bwè ensekirite tout kote motosiklèt moute si motosiklèt la te 50 goud kounya li moute 20 a 25 dola pral mete yon kote la machin nan kous li moute tout bagay ke nou menm nou mande pou leta tande kri pèp la. Kote se pèp ki toujou viktim nan tout bagay se pèp ki pa janm gen men leve e nou gen yon leta ki pa janm deside anyen pou pèp. Kote malere malerèz yo, yo pa gen pitye pou yo, se yon leta sanpidè ki toujou ap maltrete pèp li, ki rann tout pèp li ap kouri kite. Rate gaz la li pa bon ni pou mwen ni pou ou. Kòman w ka konprann ou te konn achte yon galon gaz 250 goud, pou toudenkou pou l pase a 500 goud e plis toujou? Nou gen yon leta mechan k ap maltrete moun lan jou sa yo, leta jan l ap mache a, si nou di nou se pèp, fò nou gen karaktè pou n ka kanpe anfas mòd de leta sa. Enben sa m konseye tout pèp ayisyen an, lan moute leta ap moute gaz la la, se pou n gonfle ponyèt nou, pou n moutre leta nou tout pa mouri, nou tout pa zonbi, pou n ba leta yon eleman de repons byen detèmine. N ap toujou rete nan menm kad dosye sa a, Tèminal Tor ki twouve l Kafou sou tray gen anpil jou depi l pa ka alimante kamyon ki ta dwe al livre gaz sila nan ponp yo akoz plizyè chofè kamyon gaz anpeche sa pou pwoteste kont desizyon moun k ap jere espas sila pran pou entèdi kamyon ane 1987 yo vin achte gaz la anndan an. Nan kad yon vizit Machann Zen Ayiti reyalize nan espas sila lendi 14 mas 2022 a, donk nou konstate plizyè kamyon pozisyone yo nan antre lokal la pandan 2 polisye ap voye kout mato adwat agoch pou retire yon kadna nan yon nan youn nan baryè yo chofè kamyon sila yo te mete pou okenn veyikil pat ka antre nan lye a. Kondiktè pwotestatè sila yo nan entèvansyon yo nan mikwo Manman Penmba a deklare sa pa akseptab pou responsab konpayi a pa vle yo achte gaz la pandan li disponib pou chofè yo, demach sila antreprann nan lide pou responsab konpayi a ka satisfè boujwa yo ki gen kamyon resan yo, swa kamyon ane 2012 yo, yon kalite kamyon yo estime yo pap ka achte paske yo pap gen lajan. Chofè sila yo ki konsyan Mouvman sa yo ap anpeche anviwon 5 depatman jwenn likid sila pou sèvi, di yo pap kanpe ak inisyativ la paske yo jije se yon diskriminasyon y ap sibi nan men otorite yo pou ka fè donk plezi ak yon gwoup nèg blanch ki se yo ki pou gen kontwòl gaz la sou bout sòl Jean Jacques Dessalines nan. Fas ak sitiyasyon sila, chofè sila yo k ap sèvi ak kamyon 1987 yo menase mete lwil sou dife a. si pa gen yon solisyon ki jwenn. Ann gade pou plis detay. Antouka, kamyon yo ansyen. Se yon desizyon konpayi a pran, nou pa konn a ki motif. E yo fè n konprann ke kamyon ki ansyen yo p ap ka chaje anndan. Pa kont, se pa kontra y ap ba nou. E se kliyan ki achte gaz li, menm moun ki peye gaz la, li voye kamyon l vin chaje l. Yo fè n konprann ke kamyon an, depi kamyon an ansyen, li p ap ka rantre nan konpayi a. Depi kamyon an pa yon kamyon. Pa yon kamyon 2012, 2015, kamyon resan yo pa pran. Kamyon ke nap sèvi yo, nan ki ane yo ye? Bon nou gen kamyon de tout ane. 87, 86. Ki pwoblèm kamyon ki pa resan? Non, yo pa gen pwoblèm. Yo gen yon sistèm ki rele safe to load e nou toujou fè safe to load, yo di ke n kòrèk. Nòmalman, sa n te ka konprann, paske n pa gen motif, se pa anfas yo di nou sa, sa n te ka konprann, yo gen pwoblèm avèk kamyon yo. Se sa mwen m ka di nou an rezime. Donk, kounye a, nou menm nou chwazi bloke tèminal la. Chèche yon mwayen pou yo ka vin pale avè nou, paske lè yo t ap pran desizyon an, se pa t yon sikilè ke yo te met la, se pa, se pa, se pa t kòmsi yon flayèz yo te fè pou yo te bay tout moun, pou n te konnen men ki rezon. Sa vle di, nòmalman, nou chèche yon estrateji omwen pou n jwenn yon moun vin pale avè nou. Nèg yo gen yon ekip kamyon, yon ti gwoup nèg ki mete achte yon ekip kamyon nèf. Gen Frèd Joseph, Gregory, yon ekip nèg nan biwo santral. Yo achte yon ekip kamyon nèf. Kounye a yo vle ke se kamyon pa yo a sèlman ki pou travay la. Sa vle di gen yon ekip nèg nan klas mwayèn nan ki gen posiblite pou yo achte yon kamyon pèpè. Yo menm yo gen kamyon mezon, yo vle se yo sèlman ki pou travay. Sa vle di ou gen dwa achte gaz la, ou gen kamyon yo pa vle ba ou l. Yo vle se kamyon pa yo a ki pou vin pran gaz la. Se yon sòt de diskriminasyon. Diskriminasyon. Sa vle di se yon ekip nèg milat ki gen yon ekip kamyon mezon yo genyen, yo vle se yo pou travay sèlman. Tankou si yon nèg sot nan klas mwayèn nan, ou gen yon kamyon pèpè w achte, yo vin mete yon agiman sou li, yo di l twò ansyen. Menm nan lè w gen ponp lan, w achte gaz la, yo pa vle ba ou kamyon a kamyon pa w la. Yo vle, tankou m ta di w, se yo k pou fè livrezon an, pou yo ka peye yo livrezon an pou kamyon pa yo a travay. Epi nou menm nou pa dakò l nou menm. Nou menm, ay se yon ti gwoup kamyon nèf, ay nou menm tout nèg ki nan plenn nan, nan klas mwayèn nan, yo pa gen posiblite pou yo achte yon kamyon 400 mil dola ameriken, 300 mil dola ameriken. Men se pwoblèm sa. E toutan w wè nou pa jwenn solisyon a sa, konpayi a pa pou nou. Nou pa, n ap kanpe travay, e se nou k chofè, pa gen yon nèg ki ka antre al travay, e nou k chofè. Motè a e nou menm. Nou pap antre, nou pap antre chaje. Pwoblèm nan e yo menm e pa nou menm. Nou prè pou nou travay nou menm. Nou prè pou nou travay. E yo pa menm, yo pa menm pale avè nou. Se Idmo komisè Belami voye la pou vin agase nou la. Angiz pou yo pale avè nou, komisè Belami se Idmo l voye la ki pou vin agase nou la, vin ban nou presyon. Olye pou yo chèche yon antant avè nou pou yo pale avè nou. E nou menm nou prè, nou prè pou n chita pale avè yo, yo pa vle. Depi kamyon an eta, depi kamyon an eta, li gen kawotchou, li gen koun, li gen sektè, li sipoze gen kapasite pou l antre pou l chaje anndan. Depi pou pwosesis yo mande yo, nou fè yo. Sa vle di jiska prezan konpayi a pa ba nou okenn esplikasyon nan kanpe kamyon. Nan kanpe kamyon an. Tout kamyon yo disponib pou chaje, men konpayi a pa di nou anyen. Nou konnen pral gen rate gaz, èske nou pa ka fasilite dòt Rate gaz la pa depan de nou, konpayi a gen gaz. Se yon bagay nèg yo ap fè tou. Gade, se yon bagay nèg yo ap fè tou. Se yon bagay y ap fè tou, rezon, se yon bagay y ap fè tou. Se yon bagay nèg yo ap fè, tankou m ta di w, pou kriz gaz la pou yo ka moute gaz la. Nèg yo gon bagay yo bezwen fè la, se kriz gaz la yo bezwen pou yo ka moute gaz la. E nou menm nou gentan konnen tou nou p ap pran l nan men yo. Yo anpil e sa fè yo pa menm vin pale avè nou, paske yo prevwa gaz la ka moute, yo tou rete la, yo kite konpayi a fèmen, yo pa bezwen vin pale avè nou, sa vle di yo menm yo pa bezwen konnen sa k di yo y ap kriye. Kou gaz la w ap wè yo fin moute gaz la la, w ap wè kounye a yo pral vin rele nou nan reyinyon. Men kounye a yo voye lapolis vin fè tout bagay. Ou pa ka peye gaz, ou pa ka pase Matisan. Se pa vre? Se tèminal la la, sid la, e nou menm ki responsab sid la. Men kounye a, si nou fèmen la, nou menm pa ka al chaje. Nou pa gen kòb pou n achte kamyonèt. Sa pou n fè kounye a? Sa nèg yo di pou n fè? Ok, otorite, moun konpayi, otorite, menm lapolis, sa yo vle pou n fè kounye a la? Ou konprann? Ala se nan mare moun nou ta ale la, ta pe lapolis ta vin mare nou la, ta arete nou la kòm vòlè. Men kounye a nou ka travay, nou gen machin pou n travay, yo pa vle n travay. Kounye a la, lapolis menm ap kouri dèyè nou. E gaz nou achte a lajan nou, n peye l. Kisa k pase la? E, wè jan w wè bagay la ye a la, pa gon kamyon ka chaje nan tèminal la la toutan yo pa vin pale avè nou sa nou vle pou sa. Depi pa gen antant avè nou, pa gon kamyon ka antre vin chaje nan tèminal. Tout chofè kanpe travay. Nou tout wè la se chofè kanpe travay. Se chofè èlve. Pa gon kamyon ka antre. Gade, menm nan lè yo ta vin a 5 elikoptè de gè la, pa gon kamyon ka antre chaje la pou l sòti. E sa n di a n siyen dèyè l. Kòm majistra, kòm komisè Bellamy, li gen gwo kòb li, l ap touche anndan konpayi a. Se presyon l voye ban nou la, n ap tann li. Gen Grégory, gen Fwès, gen Anglade, inifòm 4. Nèg sa yo gen bagay, gen bagay mwen menm m konnen, gen nèg ki pa konnen l, gen yon bagay nèg yo ap fè la. Wè vare, nèg sa yo gen yon ekip direktè la ki gen gwo kòb nan men yo pou yo kraze konpayi a la. Wi. Ou wè konpayi sa te gen yon pakèt gwo sitèn la, gen yon pakèt gwo sitèn ki te gen la, yo koupe tout, yo pa janm fè yo. Se menm jan avèk bagay siman Dayiti a. Menm moun mez sa yo ou wè anba la yo te peye gwo kòb pou yo kraze anba. E konsa y ap peye pou yo kraze, y ap peye inifòm 4 moun ki rele Anglad pou l kraze konpayi a la. Tout se youn nan bagay pou yo kraze konpayi a. Ou pa ka chaje lè w chaje vare. E wi. Kòman k fè yo di kamyon sa yo pa ka chaje la epi al vare ou chaje nòmal. Se menm motif sa ki fè n ap mande kamyon nèf. Wi. Bon men nèg ki pwoblèm nan ki biwo santral ki fè tout pwoblèm nan la. Li gen frèt ki bal lajan. Misye se Gregory Joseph. Pierre Louis, Gregory Pierre Louis, li gen frèt ki bal lajan. Li gen Marc André ki bal lajan. Kounya nèg sa yo, Marc André a te nan total, yo kanpe l nan total. Sa vle di Marc André te refons, yo mete kontra a fini, yo kanpe l. Kounya la li bezwen vin nasyonal la, li gen kamyon nèf pou l vin la. Kounya Gregory a kòm li menm ki chèf la pou l bay vwayaj, lè w peye gaz ou pou lage gaz ou pou w la, kounya la li tou mete tout bagay sa yo la, mete tout pwoblèm sa yo la. Depi konbyen jou n ap fè fas a sitiyasyon sa a? Nou gen yon semèn. E bagay sa, bagay sa nou te bloke l la yon premye fwa, yo vin la yo pale avè nou, yo fè nou chaje. Kounya yo retounen la ankò. Bagay sa pase fè 3 fwa la. Wè fwa sa, li p ap pase. Se mobilizasyon manch long jiskaske nou jwenn sa n ap chèche a. Depi ke pa gen yon disponibilite ki pran pou nèg yo vin chita ansanm avèk chofè yo la, konpayi a p ap janm ouvè. Jan kamarad mwen yo sot di l talè a la. Paske nou gen prè de 5 depatman, nou gen prè de 5 depatman ki bloke la. Ou konprann? Ki pa ka jwenn esans pou yo fonksyone. Lopital, ou konprann? Yon pakèt lòt kote bloke ki pa ka fonksyone.